nou te pran dispozisyon, tout ekip lotri an, pou nou pale avè yo, pou nou ka jwenn yon antant. Daprè sela, yo tande griyèf yo, yo tande revandikasyon yo, ki jis pou nou. E jan m te di l lan, Leta okouran. E yo plenyen tou kote yo peye 2 otorizasyon pa ane ki vrèman difisil pou sou plan ekonomik. E nou te, se vrè ke nou adrese kesyon sa a bay ni ministè de finans, ni premye minis lan deja, men le fè ke se yo menm ki viktim nan ki pale, m panse ke ansanm, e lotri an, ministè de finans, Leta pral pran dispozisyon pou n akonpaye yo pi byen. Mwen menm, wòl mwen se konsilye tout sektè yo. Nou ka wè paryaj pa m la, nou wè Natcom te la, nou pwofite paske jedi se premye oktòb, se rantre ane fiskal la, konsilye ansanm yo pou nou jwenn yon antant. Mwen menm nou tout konnen nan laprès, tout moun konnen tou, mwen te Margaret Fortuné, mwen toujou Margaret Fortuné, mwen te viktim nan koperativ. Sektè jwèt aza se yon sektè ki laj, ki ka itil peyi a. E je fon kouri bonè, se sa e pwovèb lan di. Nou pran devan antanke Leta pou nou ranfòse sektè a, koupe dezòd yo. M konnen nou pral mande m si ANTB te la. ANTB pa t la men l te envite. E nou menm antanke Leta, nou pa gen patipri. Nou pa pou ni gwo bank, ni bon bank. Nou la pou n fè sektè a mache. Nou pa pou yon paryaj ou kont yon paryaj. Se pa wòl nou. Wòl nou se konsilye, se ranfòse, se regile, se kontwole tout moun k ap fè jwèt aza nan peyi an. Se pou sa rankont sa te fèt, se soude sektè sa ki se yon gwo sektè k ap ede jèn yo, k ap ede peyi an sou plan ekonomik. Nou konn pwoblèm yo deja, m p ap etale yo. La, yo poze kesyon anpil, nou reponn, pa gen de leta, pa gen leta nan leta, pa gen de leta sou tèritwa a. Lalwa de 1958 bay Loterie de l'État haïtien, LEH, sèl enstans sou tèritwa a k ap kontwole jwèt aza yo. Lè n pale de jwèt aza, nou pale de kòlèt, nou pale de paryaj, nou pale de kazino, nou pale de jwèt an liy, nou pale de gagè, konba bèf, tout ti jwèt k ap fè yo sou, depi se miz, se LEH, pa gen 2. Gen dwa gen konfizyon, nou di n ap travay sou sa demen, n ap pran desten nou an men pou nou adrese kesyon an, e jan tout moun ka wè l lan, tout otorite yo okouran de sa k ap pase. E nou menm, nou respekte prensip la. E nou menm, jan nou travay sou teritwa nasyonal la, an menm tan nou la, n ap fonksyone, nou djòb pa nou, an menm tan tou nou kreye djòb pou anpil moun, nou fè anpil anplwa, nou gen anpil jèn k ap travay ansanm avè nou. Lòt bagay m vle di, siyal sa li tèlman ale lwen, nou pa gen pwoblèm nou menm paryaj pa pou nou gen konkiran sou mache a, men fòk devwa yo pwòp. Se sa.